Pè David César, se te chèf dòkès École de musique Sainte Trinité, oubyen Orchestre Philharmonique Sainte Trinité. Lè ke nou aprann lanmò li yè swa, li mouri ant espas, bon, 3 zè yo, daprè enfòmasyon ke nou genyen. Lè l ap sikile, lè mesaj ap kouri sou gwoup klèje a, nou chak ap mande sa k ap pase. Kisa ki genyen? Epi se yo di se pè David César ki mouri. Chèche konnen kisa l te genyen paske nou pa t atann a sa. Se yon kou di, sitou nan dènye semèn sa yo, legliz episkopal te deja an dèy avèk depa 2 rektè yo nan inivèsite episkopal la, vis rektè a ki se doktè Joseph Bernard, Joseph, doktè Joseph, epi rektè a ki se doktè Bernard, Lucien Bernard. Men lè nou aprann yè swa lanmò pè David César, monchè, se te, nou kapab di, se te vrèman yon kou di, nou pa t atann a sa. Men sa k ap sikile sou rezo sosyo yo epi nan laprès lan, se ke pè David César ta mouri de kovid la, kovid 19. Donk, pè David pa mouri de kovid 19, pè David te genyen yon lòt pwoblèm. Yon lòt pwoblèm. Li te genyen yon pwoblèm de dijesyon. Li mouri nan lopital Petyonvil. E gen egzamen kovid la ki negatif. Pè David te gen lòt pwoblèm, men li pa t gen pwoblèm, li pa t frape pa kowonaviris la. Pè David travay pandan ministè li nan Gwo Mòn, li travay nan Mirbalè yon ti bout tan, li te vini prèt an chaj an pawas Epifani nan plas Kalbwa, te vini administratè katedral Sent Trinite pandan yon ti tan. Li te fè yon ti tan tou, pa yon ti tan, pi gwo tan li, li fè l nan lekòl de Sent Trinite. Alò, lekòl Sent Trinite a te konplèks Sent Trinite, ki te genyen, toujou genyen lekòl klasik lan, lekòl de mizik, lekòl pwofesyonèl. Li te responsab tout seksyon sa, men jiskaske li te vin responsab sèlman lekòl de mizik Sent Trinite. Nan dènye tan yo, li te responsab pawas Sen Jak nan Petyonvil. Li te vini tou administratè, manm du staff de la cathédrale Sainte Trinité. Donk, se nan dènye tan sa yo, li te travay la, nan Sent Trinite, epi li mouri. Donk, se yon gwo pèt pou Legliz Episkopal Dayiti. Se te yon doktè an ar, nou tout moun konnen ni. Donk, se yon pèt osi pou le peyi, dans la musique. Pratikman, alò, ki enfòmasyon fanmi pè lan ta bay ki pi presi ke pa rapò a David César la, donk ki maladi, entre autres, alò, nou di se pwoblèm dijestif, depi kilè li t ap viv avèk sa, depi kilè tou sante a te kòmanse ap fè l defo, entre autres. Enfòmasyon ke fanmi li bay, se ke nan dènye tan yo, li te yon ti jan ap bese fizikman, li t ap megri. Men, se yon emoraji, yon emoraji dijestiv. Se sa ke medsen an di ke l te gen. Men yo te fè tès kovid lan pou li, li negatif. Se pa. Tès kovid la, li fèt yè ou jodi a? Li fè l, m pa gen dat la la, men m kapab voye l ba ou, paske klèje a, tout klèje a gen tès kovid la. E li, yo gen egzanplè lan, ke nou te ka an imaj, e pataje sa avèk. Bien sûr, avan nou ale vè repòtaj, e nou wè, an fèt, kongregasyon pa nou an, li vrèman frape pa kovid 19. Kòman nou menm nou ap viv dènye moman sa yo? Pale nou, tout omwens nou gen anviwon 3 moun nan nivo teritwa a la ki, an fèt, pou le moman, souhaitons-le, ki deja anpòte. Kòman nou ap viv moman sa yo? Nou p ap di 3 moun. Men nou si pou pè David César. Pou tout omwen de. Wi. Men menm jan tou, enfòmasyon ke m genyen de doktè Lucien Bernard, sa m pa kapab verifye l, se ke doktè ki te sou li a, daprè sa yo rapòte, moun pwòch li rapòte, se ke yo genlè pa t menm fè tès Covid pou doktè Bernard. Men kanta Pè David, se verifye, m pral ba nou tès lan, Pè David César pa mouri de Covid 19. Ok, se yon emoraji dijestiv. Ok, donk, men se lamò, kèlkeswa sou fòm lamò a vini, kèlkeswa rezon an, lamò lan rete yon bagay ki frape nou, sitou lanmò a pa janm yon bon bagay. Sitou nan dènye semèn sa yo, nou pèdi 3 gwo moun, 3 gwo sèvo, sèvo nan dyosèz la. Nou, sa vrèman atriste nou. Donk 3 moun ale, keseswa pa Covid oubyen ou pa, men c'est un fait ke yo pa la ankò. Se si. Mentnan, e pa rapò avèk sa, ki konsèy nou menm nou ta dwe bay popilasyon an, byen si, ki ap swiv nou la, e pa rapò a miltiplikasyon ka maladi a? Nou deja pran dispozisyon nan dyosèz la depi semèn dènyè aske selebrasyon yo redui, moun, kantite moun ki te kapab vin nan selebrasyon yo pou yo redui, pou yo toujou respekte tout prensip yo, distansyasyon sosyal, pou mete dlo, dezenfektan nan antre pòt legliz lan, pou yo gon tèmomèt pou kontwole tanperati moun yo. E nou te menm di pou yo pa selebre Ekaristi, pou yo fè yon selebrasyon de liturgie de la parole. Paske nou panse ke avèk distribisyon espès yo, pen e le vin, sa kapab ogmante to kontaminasyon an dan kongregasyon yo. E nou ta mande, pwofite tou, mande tout moun nan peyi a, pou yo pote kach ne a, kòm mwen menm, mwen a distans, mwen, m ap pale nan mikwo, men m toujou gen kach ne mwen, pou nou tout genyen kach ne nou, pou tout moun gen pote kach ne, epi pou yo respekte prensip yo bay yo, pou yo pa kontamine. Paske lavi li enpòtan. Li enpòtan. Men nan entèval nou poko genyen enfòmasyon sou kilè antèman ap fèt e lòt detay. Nou poko genyen detay sou fineray Pè David. Donk, se yè li mouri, donk enfòmasyon yo ap vini au fur et à mesure. Alò, jan yo di, pa konnen si tès lan ki pa genyen, je kwè ranfòse, byen si. Wi, m ta kapab voye l bay youn nan nou. Èske li posib? Sa m ap fè la, n ap trete yo, n ap trete l. Wi, wi, byen si, sa n ap trete, sa n ap trete, pa bezwen. Petèt,